E m pa konnen, fò m ta fè jan pou m ta fè w ale, paske m pa konnen si granmoun ou an kapab fache, paran w ka fache ansanm avèk ou, paske ou soti lontan. Non, li p ap fache. Li p ap fache? Tèt chaje. Menm si ke ou pa manje anyen depi maten. Non, sa pa ban m pwoblèm m pa manje sa. Ou pa grangou? Ke kenbe pou mennaj ou non. Men ban m di w, èske vrèman ou si ke nan tout ka difisil w ap toujou rete ansanm avèk mwen? Wi. W ap toujou rete ansanm avèk mwen? Èske ou p ap jwenn yon lòt moun ki kapab rele sou jis pou ban m vag? Non. M ta renmen pou w mache dèyè do pawòl ou. Dakò. Mwen si se pou mwen menm, m konnen pa gen anyen ki ka retounen m bò kote w ankò. Jamè. Ou wè mwen menm, m tèlman kwè nan ou. Si w te kwè nan mwen jan m kwè nan ou a, m si ke nou t ap fè yon bon fwaye. Men, ou ka pa fin kwè m vre. Kòman? Paske yo toujou di jèn fi yo gon abitid, yo pa janm fin kwè jèn gason an. Moun ki vrèman ap ba yo verite a, yo pa janm fin kwè l vre. Pou tèt pa m, m ka di w, ou sèl mwen genyen nan moman. Mwen pa gen yon lòt. Mwen menm. E wi. Tèt chaje. Oh, zanmi m! Sa gen la kolòn? Sa k ap fèt? Ah, nou pa wè non. Salut, madame. Anfòm? Ah, nou pa wè non. Ah, ou konnen nèg la, menm. Ah, monchè. Lakay zanmi m ye, monchè. Ah, monchè, oh, ah, monchè, pa chita non, men. Ah, lakay. On sèvis imèn, m t ap tou mande w pou te fè pou mwen la. Kisa l ye la, monchè? E, m ankò gen yon bagay m pral fè la ki trè ijan, e, lakay la la. Depi talè a m te bezwen yon moun jis m te fè akonpanye mennaj mwen pou te mennen l ale. Sa vle di ou bezwen yon moun ki pou mennen mennaj ou pou ou pral okipe men? Wi, m pral okipe, jis m bezwen moun. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Fè, zanmi m ye. Fè zanmi w konfyans menn, ok? Zanmi w p ap janm trayi w. M fè w konfyans. M konnen ke ou pa ka trayi m. Ah monchè, zanmi. Mennaj mwen nan men w. Ah monchè, pa bay tèt ou pwoblèm. M ap mennen manzè pou moun. Dakò menn. Fè zanmi w konfyans papa. Dakò cheri. Dakò. M p ap di w anyen. Ah monchè, fè zanmi w konfyans monchè. Ok. Mennaj mwen nan men w. Ah monchè, fè zanmi w konfyans. Antouka, yow, ou pral okipe ijan menn. Ijan, ijan. Se di ke lè m tounen m ap jwenn ou nan men. Depi w tounen, pou gò rete non. Yow, pa gen pwoblèm, pa gen danje. Dakò. Pa gen danje, ann ale non chè. Pa gen pwoblèm. Men m ap tann ou la. Pa gen danje kouzen. Ok, dakò. Ya. Dakò cheri. Bòn jounen. Ya, e kòman aktivite w ye menm chè? Anfòm wi, e pou ou? Ah, mwen anfòm. Chè, m p ap ba w manti. An palan de sa menm, mwen renmen w anpil. Mwen renmen w se konsa m te. Gon bagay nan valiz la m pa vle mennaj mwen wè mesye, kèt. Fò m ta gentan kouri pou m al jwenn li. Fò m ta ale wi. Ou konnen, so, depi pawòl la vini fò m lage l. Se konsa m te. An palan de sa, m renmen w anpil. Ann ale. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ya. Sa w fè m la menm? Sa k genyen bòs la? Sa w fè m la menm? Sa k genyen papa? Ah monchè, pou jan m fè w konfyans, sa w fè la? A vle di ou te nan mennaj la toujou nèg?